Bon, guys, kòman nou ye? Fò m di n ke pou m pa ta pale, fò moun ki ap tag mwen sou Instagram, bay Guy Wewe, bay Carel Pèd yo. Bon, Carel li menm m follow l, bon, Guy Wewe m pa follow l. Men pou m pa ta pale, fò 1, fò m ta gen yon mizo nan bouch mwen, fò m ta yon sousou, fò m ta yon sibaltèn, fò m ta ret a moun, ou sinon fò m pa ta moun. Bon, kite mele moun, moun ap di m anfas entèl, entèl. Bon, yo fèk tag mwen sou yon bagay la sou Instagram kote m wè Guy Wewe ki pase tout semèn dimanch yo, ki pran kòb nan men yon bann sponsor k ap kraze peyi a, ton bann sponsor k ap prije ti pèp ayisyen an, yon bann sponsor ki pa itil pèp la anyen, depi yo wè w gen 10 moun dèyè w, yo sitèlman pa fè anyen konkrè pou pèp la, yo kouri al anbake ak moun sa yo. Moun sa yo, kòm yo bezwen manje yon 1000 dola ameriken pa mwa, epi yo anbake tou. Kounye a mezanmi ooh, pou wè on Guy Wewe, an kounye a la se mal m pral pale l la, ki fin pran kòb sponsor pou l ap moutre kanaval tout va bien, tout va bien. M te di l depi o debi, mesye pa gen mwayen pou kanaval te fèt la. Si w se yon bon jounalis, ou t ap di monchè m pa pral filme bagay sa yo la non. M p ap ankouraje l. Men li fin pran tout ti kòb li kounye a, se nèg sa nou ki figi nou di. Kounye a yo m wè nan pòs la kote misye nan ayewopò Toussaint Louverture, kounye a aktyèlman li pral Matinik. E m pran tan m pou m li bagay la. Li pral Matinik, li di w konjonkti jan peyi an ye la pa pèmèt li ekip li filme kanaval. A li di ekip la ka fin pran lajan sponsor, pran lajan sponsor a e pa pou kòb sponsor a li ye. Lè w voye transfè al an Ayiti, se kòb, yow, Ayisyen sitèlman anpil nan nou, nou sòt. Moun nan, se li k ap ba w 1 dola 50, moun nan al pran sèvis lakay ou. Yo di w le client est roi. Si w pa al fè yon transfè, moun sa yo p ap fè kòb non. Men poukisa si w pa al fè yon transfè, yo p ap fè kòb, epi kounye a la, moun sa yo, yo ka deside pou yo menm, pou yo, yo kenbe yon grenn moun y ap ba w yon ti kòb pou w ap achte figi. Si w pa al achte, se ou k wa. Menm jan pèp lan, se li ki gen pouvwa. Si pèp sa a deside, li di, le jou l deside, l frape pye l atè. Ti politisyen sa yo la, yo tout tonbe. Sa vle di pou yon nèg ki swadizan jounalis, youn nan jounalis ayisyen plis tande, pou kounye a pou w kanpe nan figi moun, ou fè kòb la la, nan mitan pèp la, nan mitan mizè yo, ou fè kòb la, nan mitan mizè yo, ou jwenn viza, ou vwayaje, nan mitan mizè yo, kounye a w ap kale kò sou yo, pou montre yo ke kounye a ou pa t ka kanpe pou w di kanaval pa dwe fèt. Paske si w di sa, si w di w p ap kouvri kanaval, yo p ap ba w lajan. Kounye a nèg la moutre w, kounye a li nan avyon, demen kanaval wi. Pitit pèp la mèt al mouri, li di w li pral Matinik. Li pral kouvri kanaval Matinik, li pral moutre w kòman w fè kanaval. Oh God. Epi w jwenn de sponsor k ap ankouraje w. Men, pèp sa a monchè, m pa ka, se sèl nan peyi sa a pou w wè tout voum se do. Lòt la kanpe nan menm li nan kwen pa l, li nan komite kanaval. Pou wè yon jan konjonkti peyi sa a ye la kounye a, yo mete w direktè bagay m pa konnen kominikasyon, pou n ap ankouraje pèp la. Ankouraje pèp la kisa pou pèp la al nan kanaval. Se kounye a si m kanpe m pale konsa antanke modèl jenès la e rayi m rayi l. Oh, ou jalou, jalou m jalou. Non chè, nou pa fè kòb nou menm kote. Dayè m pa gen yon sponsor ke mesye sa yo genyen. Mwen m gen sponsor pa m bagay etranje, nèg yo gen bagay yo la. Nèg yo gen sponsor k ap prije ti pèp la. Nèg yo gen sponsor k ap matirize pèp la. Tout mezon transfè sa yo k ap sponsorize nou yo. Poukisa w pa fè yon stad Ayiti? Poukisa w pa ede timoun yo? Poukisa w pa fè lekòl, yo pa fè wout? Depi yo wè w ap mennen, yo rele w, yo ba w 50 000 dola epi yo fèmen bouch ou. Li lè li tan pou jenès lan di e pa pou lajan. Se frekansite. Se frekansite pou wè kòmsi se Ayiti ki ba w viza, Ayiti ki ba w manje, Ayiti ki pèmèt kounye jounen jodi a w ka pran avyon. Kounye a la y ap fè kanaval. Ou te ka kanpe, yon nèg tankou m ki ta di m pral kanaval nenpòt kote. Paske m te di, Jan peyi an ye pa t dwe gen kanaval. Men nou menm nou ankouraje, ankouraje, nou fin pran ti kòb pèp la, ba yo entèvyou. Kounye a la, kòm nou pè pou yo pa grennen bal sou nou, kòm nou pè mouri, kisa n fè? Kounye a nèg la kanpe, li di w li prale, se o, li pral Matinik, li pral moutre w kòman kanaval fèt. Sa vle di depi nou egziste, nou pa t janm konn kòman kanaval fèt. Guys, mwen menm Boss Bens, modèl jenès lan, menm si yo di m an konkirans, m an konkirans, I don't care. M ap di verite a. Li lè li tan pou yo pale avè nou pou nou konprann. Yo kanpe la kounye a wè Jovenel Moïse achte yon bann machin blende. Tandiske gen timoun k ap manje tè. Lamizè! E nèg ap achte machin blende. Nèg ap fè milyon sou do pèp la. Kounye a antanke jounalis ki t ap ankouraje moun al nan kanaval. Epi kounye a lòt patnè a sa k fè l pa ale li menm. Kòm li ap jwe l ap brase yon bout kòb la. Lajenès ouvri zye nou. Nèg la kanpe la pandan tout wikenn yo l ap fè kanaval envite moun vin bagay. Wey sponsor ap bay kòb. Kounye a l kanpe nan figi nou. Epi l di w li pap konjonkti jan peyi an ye la l pa ka met ekip li deyò. Sa vle di ti pèp la ka al mouri. Ti pèp la ka al nan lari a. Ti pèp la koz de li menm k ap gade w la ki fè w ba sponsor a. Mezanmi wo, m pa ka konprann, m pa konn sa k nan tèt pèp ayisyen. Ou pral wè gen moun k ap di, oh Bòs vin ou jalou, ou rayi Guy Wewe, ou dedededede. Non, rayi. E Kanada m ap viv, Kanada Etazini m ap viv mwen menm. Sa vle di mwen m pa ka rayi moun ki dèyè m, mwen menm chak nèg gen afè pa yo fè. E mwen menm m di l, mwen menm Boss Bens, m kanpe m ankouraje yon ti jèn. M gen dwa pa ba w yon pwason, men m di w kòman pou w fè pou w reyisi. Kisa pou w fè. Men nèg sa yo, se moutre yo nan gran avyon, yo nan gwo chèn televizyon, men kisa w di jenès la? Sa vle di se krache w krache sou li la, sa k pa ka vwayaje a, sa vle di kisa la? Ou nan èpòt, ou deside. Guys, li lè li tan pou n konprann. Kiyès ki avèk nou? Kiyès ki renmen nou? Mwen m te di ke kanaval pa dwe fèt. Nèg la pa ban tout pawòl. Men kounye a li pa vle mouri. Enben, non pa m se Jerome G. Benz Boss Benz. On moun ou fache bagay ki gade w. Fò m di laverite, labib di si wòch yo pa pale, si n pa pale l ap fè wòch yo pale. Li lè li tan pou n gen sispann dè nèg ki machann mikwo, dè sousou, dè souzòm. Se yo menm k ap dirije peyi a nan tout sans, nan tout echèl nèt. Gad eta misye, gad sa l fè nou la. Ou menm ki jèn, ok, rete pozitif, kwè nan tèt ou. One life to live, viv li byen. Non pa m se Jerome G. Benz Boss Benz, Jezi pi fò.